Legliz, legliz, réveillez-vous, réveillez-vous. Bondye à la porte. Li prè pou l sove nou. Kote nou fè anpil peche, Bondye prè pou l sove nou. Paske l di nan pawòl li, ou menm ki fatige, ou bezwen repo, Bondye ka ba w repo paske dyab la sakaje w twòp, ou bezwen repo. Alelouya. Tout miray ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe. La misye te di l renmen m. Kyèt mesye! Ou kwè misye ta vin fè m fè kòve la? Sa yo tou ap ba moun pwoblèm, li gèlè se pou mesye rele misye menn. Misye fin di l ap tcheke machin nan pou mwen, epi men fè l vin la m pa wè l. Mesye rele misye menn. Sa yo ba moun pwoblèm tout jan menn. Yow! A monchè w pa bezwen di bagay menn. Wi m rive kote an wi menn. Kote w te di m nan. A monchè w pa ka fè m vin tann ou menn. Tann dat sa m ap tann ou kounya la menn. Kòman? Misye pa jwenn Suzuki an? Enben oke menn. Di misye konsa, fè yo dedwane 4 pa 4 la pou li. Ou konnen m gen lajan pou sa monchè, m pa manke sa yo. Sa vle di m redi pou m fè lajan m. Pa gen pwoblèm mon, ou gentan fè m fache la wi menn. Epi ou te de gentan rele m ou di m sa menn. Ou fè m vini menn. On vye peyi tou pa bon menn. Pa gen cho, pa gen cho. Wi menn. Pa gen pwoblèm. Yeah. Kyèt. Yo anpil menn. Gon bagay m ap reflechi. Mwa a prèske rive wi. M sonje yon gasa te di m konsa. Depi mwa a rive, sa fè plizyè moun. Se vre, jodi a m gen lajan vre men, men mwen fè yon esklav menn. Chak jou pou m ap bay moun, chak mwa pou m ap bay moun menn. Pa vre m bay ti kouzin mwen an, malgre mwen k fè antèman an menn. Men si fanmi an ta konn sa mesye, kyèt, bagay sa ap sòti twòp pou mwen wi menn. Oh, mon frè! Gen lontan, wi. Oh, gade yon nèg ba mwen, mesye. Sa w fè menm? Levanjil m ap mache bay moun, ou konvèti deja, frè m. Ou fè m sezi, mwen. Fè lontan m pa wè w wi menn. Jezi renmen nou, Jezi renmen nou, li prè pou l sove nou. Kòman w ye, kòman fanmi w ye zanmi m? M pa wè w non. Nou kite lekòl la depi tann dat wi. Kòman aktivite w yo ye? Si w wè m la, w ap rakonte m yon bagay, m pa pale de li. Non! Bondye vle sove w, m ka preche w. M pa pale de zafè levanjil. Ou wè m gen lontan m pa wè w, ou wè w kòmanse fè san m gate m la. Non. Ou wè se pa zanmi m te ye depi sa e bon pawòl la m ap ba w. Monchè, ou konnen m gen lontan m pa wè w. Ah, nou pa wè vre non. Ah, m ap preche moun, m bezwen moun yo sove. Lanfè pa dous. Lanfè pa dous zanmi m. Ah, non, Bondye ban m gras la, fò m bay moun yo li pou m preche yo. Yo, ou pa ta renmen gen lajan tankou tout moun k ap gen lajan? M ka renmen l, men Bondye k ap ban mwen l. Bondye k ap ban mwen l. Si m pa met granm jan yo bay mwen pou m gen lajan jodi a la, mande m t ap mande moun. Yo papa e kolòn mwen ye menm, chita menm paske m Non, pa di kolòn, m frè w, frè w. Frè mwen, frè mwen, chita. Sèvitè de Dye. Paske m gen bagay pou m di w menm. Sèvitè de Dye. Koupe l pou m. Wi menn. Ah. Men sa fè m sezi, se m gen lontan m ba w. Sa w konnen? Pa wè w tou non frè m. Kòman aktivite yo menm? Di m, esplike m menm. Monchè, depi lè w wè m te sot nan inivèsite a menn, m p ap ba w manti, m t ap mal pase anpil. Ah, ok. Anpil, m t ap mal pase, mal, bon mal pase a menn. Ok, ok. On lè menn. Men ou pa rele Bondye non. Ah, mwen m konn depi lontan m pa kwè nan bagay sa yo menn. Non, ou pa ka di sa konsa, men li k sove w. M pa kwè nan bagay sa yo menn. Ou wè lontan m te konn tande yo konn ap di, dyab pi rapid, mwen m te panse se manti, m pral rakonte w yon bagay. Dyab la ba w bagay, li pa ba w la tout kè non. Lè Sovè a deside pou l ba ou, l ap ba ou nèt ale, pran kòm, l ap ba ou. Li mèt pa ban mwen la tout kè. Pandan yon lè menn, yo, m p ap ba w manti menn, gon patnè m te genyen menn. Kounya la, yon lè, m leve m al kot misye menn. Pandan m rive kot misye, m ap esplike misye pwoblèm mwen menn. Anplis ke misye, kalamite m ap pase. Paske manman m, manman m pa gen lajan pou l ede m ankò. Ok, ok, ok. Imajine w moun nan redi peye inivèsite pou ou. Kounya la lè m ap esplike misye bagay sa yo menn, bagay yo genlè touche misye. Misye, men, misye bò lakay la l rete. Misye toujou gen ti mwayen menn. Men misye te konn ap ede m. Misye rive yon lè misye di konsa, chak jou, chak jou m pa ka ap ede w menn. Fò m moutre w domèn kòman m fè lajan an tou pou ou menm ou ka fè l. Ok, ok. Misye mennen m yon kote, yon kote kay yon bòkò. Oh, oh! Oh! Kòman kay bòkò a? Ou pa t la e mwen k ap esplike w. Misye mennen m kay yon, oh, misye mennen m kay yon bòkò frè. Bòkò sa ban m 3 boul bòlèt. Li di konsa, minwi l ap ban m boul bòlèt yo a, midi ap sòti. Oh, oh! An verite ou pa t la. Si w wè, oh, oh, jwe m vin jwe bòlèt sa, m kraze bòlèt mwen. M pa kwè. Oh, ou konn sa fò w pa janm wè m. Ti anba, m te kite anba sa, ou konnen nèg gen ti mwayen. Ou ka, ou ka. Kisa fè w vin fre kounya, chenn lò w ap mete? Bon sa fè m apiye la, yon machin, m ba yon patnè tcheke mwen menn, misye yon ti jan ap ban m ti reta bagay. Ou konnen menn, nèg ap met may nan vil la, lè di pou moun pa kidnape yo, bay bagay. Yo, wè kolòn mwen ye menn. Jan w wè m ta renmen ap byen vire a, m ta renmen pou w ap byen vire tou menn. Nan ki sans? Nan sans jan m vin gen lajan an tou menn. Non, m pap ka kite sèvis Bondye a. Sa pa bon. Mon frè, m pap fè lajan nan move kondisyon. Mon frè, si w ret nan bagay Bondye sa w ap mouri pòv mon frè. Non. Wè, e zanmi m e frè m ou ye, sa fè m deside di w sa. E pa bagay m konn abitye di moun menn. Ou wè la, si w vle la, demen, tapan boul, wè mwen k ap peye machin pou m ak mennen w. M ap fwa l gen. Bagay sa, sa pa piti, sa sa ye menn. Sa sa ye menn. M pa ta renmen fè lajan menn. Non, m pa ta vle kite, m pa ta vle kite l. Monchè, depi w gen. E pawòl Bondye m ap bay. Lè w fin gen lajan, w al nan bagay Bondye. Depi w gen lajan, tout bagay posib pou ou. Ou ka al preche moun nan, moun nan ap meprize w, kou w gen lajan l pap fè sa menn. David men ou menm e frè m ou ye sa fè m deside menn. Sa w deside menn? Mon frè, ou di yon gwo bagay la. Sa w di a e vre. M ap preche levanjil, m pa wè anyen bon. E Bib la, preche m ap preche. Avan yè m al legliz, dimanch pase a la, m pa wè yon klou. Sou grangou. Èske ou vle pou mwen? M ap mennen w, m ap peye pou ou. E frè m ou ye, m asepte avè w. Paske m ta vle pou mwen la, sa w konnen, met nimewo w la mwen, demen, demen m rele w pou nou ka, demen, demen granm maten, m ap mennen w frè. M ap peye machin pou ou, tout bagay. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yo, papa, leve tèt ou tande papa, ti jèn ou ye tande men. N ap kwaze papa, m ap rele w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yeah, anfòm. Oh, gad yon nèg k ap chache mesye. K ap chache bay la, lè m jwenn li atè. Ah, ah, bib sa m lage w atè, m rich, fout rich depi jodi a. Frè m, sa k gen la? Oh, tant, e pa dat m ap ret tann ou non menn. Ah monchè, ou konnen, nèg gen aktivite y ap regle men. E sèl pou m te ka fè sa wi menn. Lè a gentan fin rive. Pa gen pwoblèm monchè. Lè a gentan fin rive. Sa w konnen? M ap ba w kèk prensip anvan n rive lòt bò sa. Ou wè lòt bò sa? Pa t gen. Lè nou rive, nou pral anba yon pyebwa. Lè nou rive anba pyebwa sa, mwen menm m konn entèpelasyon m pou m rele moun ki pral ba w lajan an. Nenpòt sa w wè ou pa dwe sote. Ou dwe ret kalm, kòmsi e lakay ou te ye. Tande sa m di w? Ok. Nou prale paske pou nou ka fè pi rapid. Fò n ta gentan fè sa pi rapid monchè. E lajan m bezwen monchè. Pa gi kouraj ki sa w fè moun yo, moun yo pa vle wè w nan New York aah. Kisa w vin chache la? Papa, m bezwen lajan papa, tout sa m gen, m bezwen lajan. Ou konn lajan fasil? Ah papa, m konn sa, men fè yon jan pou mwen papa, m bezwen lajan. Ou pa ka fè lajan tounen vid. Sèlman, èske w ap aksepte a tout kondisyon m ba ou yo? Wi papa, lajan m bezwen. Lajan! Depi m jwenn lajan, lajan papa. Ok, ok, ok. E lajan w vin dèyè? Wi papa. M ap ba w lajan. Men, a kondisyon, chak mwa w dwe ban mwen yon moun. Wi papa. Ou aksepte? Wi papa. Ok. Fèmen je w pitit gason.